3 meyè fason ou kapab fè lajan sou entènèt. Yon gwo salitasyon a chak moun k ap gade videyo sa e yon salitasyon espesyal a chak Wise Nation. Non pa m se Wise Lander, se toujou yon plezi mwen pote pou nou de trik k ap itil nou anpil. Menm jan avèk jodi a m vini pou m prezante n 3 fason nou kapab fè lajan sou entènèt byen fasil. Gen yon pakèt fason ou kapab fè lajan sou entènèt. Ladan yo m vin site pou nou 3 ki pi fasil e ki plis itilize. Avan tou, pa bliye si w nouvo sou chèn lan, abòne, like videyo w ap gade a, pataje l avèk de twa zanmi, kite yon kòmantè sa ap fè nou plezi anpil. Epi san pèdi tan, n ap rantre dirèkteman nan sijè jodi a. Premyèman, ou kapab lanse w sou entènèt antan kreyatè de kontni pou ou fè lajan. Kisa ki kreyatè kontni an? Kòman moun sa kapab fè kòb? Ann ale, yon kreyatè kontni se yon moun k ap pibliye videyo sou entènèt. Yon moun k ap fè videyo pou l pibliye sou entènèt la ka fè plis pase 100 dola nan kèlke zè de tan sèlman. Sa pral depann de odyans moun nan, konbyen views l ap fè. Sa vle di sou entènèt la ou kapab lanse w antanke kreyatè kontni. Ou pa oblije ap fè sa m ap fè a, gen yon pakèt lòt bagay ki egziste. E chak nich yo gen yon gwoup moun ki enterese avèk menm sa w ap fè a. Ou ka konn jwe game, epi w ap jwe yon game, game sa, gen yon pakèt moun ki kole nan yon nivo ladan l, poutan ou menm ou tèlman fò nan game nan, ou gentan fini l nèt, epi w fè yon tutoriel, ou moutre moun yo kòman ou kapab jwe game sa, ou pibliye l. Ou ka wè l fè menm 1 milyon views nan mwens ke yon jou. Sa vle di te gen 1 milyon moun ki enterese avèk game nan, ki pa t ka fini level la. Lè w lage tutoriel sa, moun yo kole sou ou rapid vit, yo pataje, yo abòne, w ap fè abòne, w ap fè views, epi kòb ap rantre. Nenpòt bagay ou konn fè a, ou ka lanse w antanke kreyatè sou YouTube ou di mwens yon lòt platfòm ki peyan. Dezyèm bagay la se shop online. N ap wè nan moman la gen yon pakèt moun ki lanse shop yo online san yo pa gen yon goud. Tout sa m ap di nou la yo, nou kapab lanse nou sou yo san yon goud, san ou pa gen yon goud ak telefòn ou sèlman. Shop online la n ap wè yon pakèt moun lanse n sou li, yon pakèt moun ap lanse shop yo san yo pa gen yon goud. Men kòman ou ka fè sa? Gen yon pakèt platfòm ki egziste pou sa menm. Ou moute sou yo, yo vann pwodui yo a ba pri, ou menm ou òdè yo pou lòt moun. Egzanp, si m lanse yon shop, m rele l Wiselender Shop Online pa egzanp, m lanse shop lan epi m di m vann tenis, m vann mayo, m ap chache bèl modèl tenis m konnen k ap mennen nan moman an, nèg yo renmen anpil, m ap chache bèl rad medam yo ap bezwen sitou nan moman sa yo la. Epi m ap poste foto yo chak jou sou WhatsApp mwen, m ap poste yo sou Facebook, m ap poste yo sou Instagram. M fè yon paj sou chak platfòm sa yo sou non shop lan, m rele Wiselender Shop Online. Moun ap kòmanse konn shop lan, moun ap kòmanse òdè. Ann di ke platfòm nan di konsa, si m achte 10 tenis nan men l on sèl kou, l ap ban mwen yo a 100 dola. E tenis sa yo w ap vann li pou 300 dola, ou gentan fè plis pase 100% benefis. Ok? E ou pa bezwen gen kòb pou lanse w, ou pa bezwen enkyete w pou sa. Paske gen yon pakèt platfòm tankou Amazon Shopping, AliExpress, Shein, Alibaba, Temu. Platfòm sa yo vann vrèman, vrèman, vrèman a ba pri. E anplis, lè w lanse w, se lè moun lan voye kòb lan pou ou, avèk menm kòb moun lan, kounye a ou fè òdè yo. Ou fè kòmand lan, yo livre w li, epi w pote l pou moun lan. Fòk ou byen planifye sa, ok? Fòk ou pa bay kliyan an manti. Fòk ou byen planifye, fòk li jwenn pwodui yo a tan nan lè w te di l lan. Twazyèm e dènye mwayen ou kapab fè kòb sou entènèt la, se lanse w antank yon freelancer. Kisa ki yon freelancer? Yon freelancer se yon moun ki deside travay lib. Anpil nan nou la nou se yon freelancer men nou pa konnen. Nou ka just pa enskri sou yon sit, men nou se yon freelancer paske nou se yon travayè endepandan. Ebyen se sa, men lè w lanse w sou entènèt la menm kòm freelancer, li parèt pi mye pou w ap ka rantre kòb pi fasil. Gen yon pakèt platfòm ki egziste pou sa, m pral site pou nou kèk, ki ba nou aksè pou nou lanse nou kòm freelancer. Nou di men kisa nou konn fè, epi gen moun k ap monte sou sit sa k ap di bon mwen m bezwen tèl moun ki pou fè tèl bagay pou mwen. Li chèche, li chèche, li chèche, epi l jwenn moun lan. Li tonbe sou ou, li renmen kalite travay ou yo, li renmen deskripsyon ou fè a, fason ou met pou pale avèk kliyan tou sa, epi li kontakte w pou ba l sèvis. Egzanp, si w se yon graphic designer ou konn fè logo, ou di mwen si w se yon fotografè, ou se yon filmmaker, ou se yon web developer, ou lanse w antank freelancer, yon moun ka moute l di w li bezwen yon logo, li bezwen pou fè montaj yon videyo pou li pou l lage sou YouTube, li bezwen pou devlope yon sit web pou li, etc. Ebyen ou lanse w. Yon freelancer kapab fè plis pase 100 dola nan yon jounen. Sa pral depann de nich li a, sa pral depann de jan l fè pwomosyon pou tèt li, sa pral depann de fason l travay tou, sou ki platfòm li ye tou. M sot di nou gon pakèt platfòm ki ba moun aksè pou lanse w antank freelancer. Genyen Crème de la Crème, ki se yon platfòm fransè. Crème de la Crème nan ou kapab enskri sou li pou ou fè kòb. Gen Malt, gen ComeUp, gen Upwork, gen Fiverr. Pami tout sa m site yo la, Fiverr a se youn nan meyè, meyè platfòm ou kapab lanse w antanke freelancer. Paske li se youn nan platfòm ki gen plis moun ki al vizite l, k al chèche yon pwofesyonèl pou fè yon travay pou li. Aprè w fin gade videyo sa, m espere w tou al lanse w selon konpetans ou sou yonn nan 3 bagay sa yo m sot site la, ou kapab lanse w pou w fè kòb sou entènèt. Atansyon, pinga w lanse w nan tou le 3 yon sèl kou, paske l ap mande w anpil tan pou jere yo. Kòmanse nan yonn annatandan, epi avèk eksperyans ou, ou ka lanse w nan yon lòt ankò, jiskaske w pran tou le 3, e menm lòt teknik ki genyen toujou yo vin fouye kò w ladan yo, w ap fè kòb patou bò sou entènèt la. Se la nou met yon fen nan videyo a pou jodi a. Pa bliye si w te nouvo, abòne, like videyo a, pataje l avèk de twa zanmi, kite yon kòmantè, sa ap fè nou plezi anpil. Si gen yon bagay ou ta anvi nou fè yon videyo sou li pou nou eksplike w, pa bliye di nou sa nan kòmantè a, n ap kontan ede w. Kanta mwen, n ap tande m nan yon lòt videyo. Tchao!